Èske Neymar se yon jwè foutbòl ki te vrèman genyen objektif, ki te vrèman genyen pou l eklate somè foutbòl mondyal la? M pa konnen, men mwen anvi poze sa kòm kesyon. E ke ki diferan de Endrick, se yon nèg ki gen rèv, ki gen detèminasyon e ki vle ale trè lwen. Mentnan, mentnan, m pral di sa m panse pou jwè sa. Real Madrid se pa yon ekip foutbòl ki bay jèn chans yo pou yo eklate o pi wo nivo. Se pa, li ra, li ra, li ra kantite jwè ki eklate nan Real, sa vle di ki jwe yon plas, ki jwe wòl de premyè plas nan efektif Real Madrid la, avèk 16, 17, 18 an. Ou pa jwenn sa fasil. Raoul, a 18 an, te vrèman jwenn yon plas li. Men kiyès ankò? Kiyès ankò? Real, li plis se yon ekip foutbòl ki renmen pran jwè ki tou kwit, jwè ki deja konfime. Dayè, yo pa gen pwoblèm pou yo gen 4, 5 jwè de klas mondyal nan ekip yo. Pa egzanp, yo te gen Figo, yo te gen Zidane, yo te gen Ronaldo, Beckham. Donk yo pa, sa pa pwoblèm pou yo. Donk se Real Madrid, se yon ekip ki renmen e yo pa pè tou pou envesti gwo lajan pou yo pran jwè ki deja konfime. E jèn jwè yo, yo toujou kenbe yo, fè yo jwe kèk ti match, e entegre yo tou piti, men yo pa vrèman bay jèn jwè plas yo pou yo eklate, tankou Barcelone, tankou jan w wè pa egzanp yon nèg tankou Yamal, 17 an, ap jwe la, m pa gen garanti si l te nan Real li t ap jwe tout wòl sa yo. Bon, m pa konnen, men m pa gen garanti sa. E m panse ke Endrick ta sipoze kòmanse panse pou l kite Real. Pou l kite Real, pou li kapab ale nan yon lòt ekip k ap pèmèt li jwe chak samdi, chak dimanch oubyen chak mèkredi. Misye bezwen jwe pou l kapab non sèlman pran plis pwa, devlope talan l, e tou pou l kapab genyen kontwòl foutbòl ewopeyen an. Ok? Pa kite Real de fason definitiv, men li ta bon, menm si misye ta mande pou yo prete li avèk yon lòt ekip, sa va pèmèt li jwe, pèmèt li lanse karyè l. Enrique poko lanse karyè l. Misye poko ap jwe foutbòl tout bon pou l lanse karyè l. Ok? Real poko ba l chans sa. Nou wè se ra fwa misye jwe kèk ti match nan Koup Espay la, li fè 5 gòl, se trè byen. Men nan gran randevou yo, nan gwo bagay serye yo, misye sou ban li ye. Alòske se yon jwè ki te kapab plis itil si l te nan yon ekip kote ke l ap jwe. Ok. Li enpòtan pou Endrick ta kite Real pou l al fè eksperyans nan yon lòt klèb, apre sa pou l tounen. Donk, mwen pa kwè ke li ta dwe kite Real de fason definitiv, paske Real Madrid se meyè klèb ki genyen nan mond lan, ki kapab pèmèt yon jwè reyisi karyè li, yon jwè ki gentan konfime, ki asire ke w ap jwe nan Real Madrid, donk plas ou la, e se pa ti bout match ou pral jwe, donk otomatikman ke ou gen asirans ke ou pral jwe, w ap jwe vrèman, ebyen se meyè klèb pou kapab reyisi karyè w. Pa rapò avèk grandè klèb la, donk se Real Madrid, e istwa klèb la, e anplis tou w ap genyen meyè jwè yo bò kote w, w ap genyen meyè antrenè yo bò kote w, k ap antrene w, e w ap genyen tou sa yo rele, èske se chans? M pa konnen, men Real Madrid trè souvan, ou kapab di ke se yon ekip ki gen chans, menm lè mo a pa vrèman apwopriye, men gen de match ekip sa genyen, ou oblije mande kijan l fè genyen l. Ok? Ou kapab di se abit, tou sa, men la ankò, gen de erè abitraj ki fèt an favè w, w ap mande èske se pa chans ou genyen. Kòman fè se an favè w ke li fèt pou genyen tèl match? Brèf, an nou kite sa. Yeah, so mwen panse ke Endrick ta dwe kite Real Madrid e ke li te kapab ale nan yon ekip tankou Arsenal. Arsenal se yon ekip k ap jwe bèl foutbòl, trè solid an defans, men ki manke yon atakan pwent, sa yo rele yon avan-sant, yon nèg ki nan kare lòt ekip la toutan, k ap peze sou defans lan, k ap fè gòl. M panse Endrick t ap fè Arsenal byen anpil anpil. Imajine w ke misye fè yon 2 zan nan Arsenal, lè l tounen nan Real Madrid, li t ap tounen tou kwit. Yon ekip tankou PSG t ap fè misye trè byen tou. Ok. Nan men Luis Enrique, misye t ap aprann anpil e li t ap vin plis mature. Finalman, mwen rete kwè ke deplasman Endrick nan Real Madrid, nan yon lòt klèb an Ewop, pou yon 2 oubyen 3 zan, li ta fè non sèlman jwè a byen anpil, li ta fè tou ekip Brezil la byen anpil, e li ta fè Real Madrid byen anpil tou. Paske nan 2, 3 zan ankò, Real Madrid t ap jwenn yon jwè ki plis byen prepare.